guys, sa k ap di, sa k ap fèt, jodi a la nou tounen back ankò avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou. Avan mwen kòmanse videyo a, sa m ap mande nou timoun, like videyo a pou nou di m ke nou te renmen li. Epi toujou envite yon zanmi nou sou chanèl la chak jou. Yeah, ede m pataje chanèl la pou chanèl la ka grandi. Epi pou m vin gen plis moun nan fanmi lan, like, pou m kontan fè plis bèl videyo pou nou timoun. Yeah. Sijè jodi a mwen gen pou nou an timoun, mwen pral fè yon videyo, m pral di nou 10 bagay yon fi pa renmen nan yon gason. Depi w ap fè fi lan bagay sa yo, l ap kite nou gason yo. So, ok? E sa fè m pote konsèy sa yo pou nou, pou mennaj nou oubyen madanm nou pa kite nou. So, se tou sa mwen gen jodi a nan djakout mwen pou nou. Avan mwen kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki toujou gade videyo mwen, like, ki show mwen love sou chanèl la, mwen vrèman renmen sa. I really appreciate that. Mwen vrèman apresye sa timoun. Nou vrèman fè kè m kontan. De jou an jou mwen kòmsi, malgre kòmsi m pa lage videyo, but videyo m gen yo si, yo still ap mache, sa ki te 700 view ki vin nan 800 view, so mwen nou still gade videyo m, so mwen di nou mèsi anpil. So jodi a la mwen vini avèk laptop mwen, mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou de 10 bagay ke yon fi pa renmen nan yon gason. Ok guys, an nou kòmanse. Pou nou kòmanse, mwen gen ti pilo sa, so mwen mete rad mwen menm koulè ansanm avè l. I love it so much, timoun. Mwen vrèman renmen pilo sa, li vrèman bèl, so. Epi li, mwen vrèman santi m konfòtab avè l, epi tou, lè m mete laptop la devan mwen, like m ap pale, so se sa k fè m mete zorye sa sou mwen konsa. Epi, premye bagay fi renmen nan yon gason se, like, gason ki vrèman afektye, ki kòmsi, like, ki toujou kè pou fi lan, like, ki le maten, like, ki toujou ap di fi la yon good morning text oubyen yon good night text, like, ki toujou kòmsi fè l santi l ke li enpòtan nan vi l. Paske fi renmen bagay sa yo. Paske gen anpil gason mwen konnen, yo panse kòmsi fi la ki pou toujou, like, ap ekri yo anvan, like, no, this is a no no, guys. Se nou ki gason, se nou ki pou fè l pou fi lan. Yeah, sa pa vrèman, sa pa vrèman. Like, pran foto ansanm avè l, oubyen fè li yon sipriz, bagay sa yo. Like, pase yon ti tan ansanm avèk fi lan, kòde oubyen watch Netflix, gade Netflix ansanm, ou gade yon sinema. Like, fi renmen bagay sa yo anpil, mesye, fò nou konnen sa. Epi, dezyèmman, se sa yon fi renmen nan gason, se, like, yon gason ki sensè, guys. Senserite a, se li ki vini an dezyèm, epi ki pral fè fi la, like, vrèman renmen ansanm avè w. Ou sensè avè l, ou pa nan ba l manti, like, si kòmsi ou kwè ou te fè sa, just di, oh, yeah, cheri, m te fè sa, like, padone mwen, m p ap refè l ankò, mwen sou fè l. Ou sensè, epi tou ou fidèl, ou pa yon moun k ap cheat, cheat, cheat sou moun nan, like, pran de twa moun sou li, pandan se tan ou gon lòt moun, like, w ap fè yon bagay an kachèt, no. Fi pa vrèman renmen bagay sa yo, mesye. Nou tande? Nou tande? Nou tande? Ok. Epi, twazyèm pwen m te gen an, se yon gason ki sansib pou madanm li. Bon, sansib la, se tankou, like, m sot pale deja nan pwen m te gen an, nan afektye. Tankou ou sansib pou fi lan, kòmsi ou pa anvi, like, anyen mal rive l, ou toujou, like, sansib pou l, ou toujou kè pou li. Epi, ou mete fanm sa nan premye pozisyon, like, nan vi w. Paske anpil gason, like, m konnen, yo plis renmen game pase fi la. Bagay sa, I hate it, I hate it, timoun. M vrèman rayi bagay sa, like, gen anpil koup ou wè sou YouTube, bagay sa yo. Moun nan kòmsi ap pale ansanm avèk gason, depi kòmsi li nan game li la, kòmsi li soud, kòmsi de zòrèy bouche. Non gason, nou dwe toujou la pou madanm nou, like, nan nenpòt sikonstans, nou pa ka kite yon lòt bagay, like, kòmsi pran tèt nou pi plis, ke byen ke fi la pale, kòmsi nou pa ba pawòl fi la enpòtans. M pa vrèman renmen bagay sa nan gason menm. Depi yon gason kòmsi, like, w ap imilye m, like, oh, wow, I'm watching my game mwen la, m ap gade game mwen kounye a la, epi kounye a kòmsi, like, ou pa ka pale avè m, wow. Bye bye. M gentan wè se pa yon moun kòmsi ki kè pou mwen, like, Mwen gade yon sinema kounye a la m rele w. No, but lè m rele w la, ou dwe kòmsi like kreye yon ti tan, ou dwe apresye sa. M pa gen pwoblèm like si w nan yon travay ou yon kote like ou pa ka pran apèl la but pou m rele w, yon egzanp, ou sou Netflix ou ka stop movie an, oubyen w ap gade game nan, ou ka stop game nan, pou di oh m a rele w ankò m ap gade game, m ap jwe game oubyen m pa konnen gade game sa m di an. M ap jwe game bagay sa yo. Non. Fi pa renmen gason ki konsa. Epi, twazyèm pwen mwen gen, non, m gentan bay twazyèm pwen an ki se yon gason ki toujou kè pou ou. Katriyèm pwen an ki se yon gason ki renmen like patisipe nan tach menajè avèk madanm li. Paske fi vrèman renmen sa. Tankou gen anpil gason ayisyen panse kòmsi fi la se bòn li li ye, like li ka fè tout bagay pou li malgre fi gason la lakay, gason pa al travay, yon egzanp, gason pa al travay epi madanm nan pa al travay, yo tou de off nan kay epi yon egzanp, ou panse pou madanm nan ap fè tout travay epi ou chita nan game ou, l ap pale avè w, ou pa okipe l, epi vin chita vin fè manje pou w kan fini, epi vin pase lave pou w kan fini, ou parèt ou vin manje, ou retounen nan game ou ankò. No, no, this is a no no. Se pa tout fanm k ap pran sa nan men nou, so. Mwen pale nou pou byen davans pou nou konn sa. Se pa tout fi k ap pran nan men w. Ou like, ou ansanm ak fi, madanm, menm kou ou pa konn fè manje, pa di ou bezwen konn fè manje. Monchè, kisa w fè la kounye a la, like, oubyen menm poze yon ti dlo, di, ou bezwen dlo pou mete nan pwa, ok, ban m yon ti dlo pou, oubyen ou pa konn anyen nan manje, but ou konnen esansyèl kòmsi ki toujou bezwen nan manje, like, di, e pran sèl la pou ou mete sèl nan manje a deja, baby. Èske ou mete lwil nan manje a, like, kòmsi, like, ou di l sa, kòmsi li wè ke ou kanpe avè l, like, w ap ede l, wow. Fi la ap vrèman renmen sa avèk nou. Epi, senkyèm pwen an, se, like, gason ki, like, pa satisfè fi lan nan rapò seksyèl. So, si w pa satisfè moun nan nan rapò seksyèl, so, kòman li pral fè renmen avè w? So, li poko renmen avè w, li ka still marye ansanm avè w, petèt, li ka vin kite w paske ou pa bon sou kabann nan, ou pa ka kòmsi ba l tout sa li bezwen, yeah, ok? Ok, cool. Ou pa ka ba l tout sa li bezwen, so, l ap kite w, l ap kite w, ok? So, sizyèm pwen mwen gen pou nou an se fi pa renmen nan gason, se gason ki pa womantik, like, gen gason panse kòmsi fi la se, like, sèlman bòn li pou li vin fè, like, fè esklav li, like, li pa pote yon ti flè bay fi la, yon jou lè li sot travay, li pa prale nan sinema avèk fi lan, li pa fè anyen pou li, like, li pa kòmsi afektye, like, li pa womantik. Yon fi lè li wè w pa womantik konsa, li p ap ret avè w. Menm ke li fin marye avè w, menm ke se mennaj ou li ye, menm si li plase avè w nan yon kay, so, depi w pa womantik, se, li pa renmen ansanm avè w, paske fi pa renmen gason konsa. Ok gason? Ok gason! Se konsèy sa yo m pote pou nou jodi an. Epi setyèm nan, se gason ki pale fò. Fi pa renmen gason like, kòmsi nenpòt bagay, like ou vle monte sou fi lan, ou anvi kòmsi egzajere, kòmsi like ou ap fè anpil eskandal, bagay sa yo, kòmsi nenpòt ti bagay, woy, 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 woy. Ou pa konn gason pou konsa, like, lè fi la monte, ou ki pou di, oh baby, calm down. Fon ti kalme w, bagay sa yo. An nou pale de tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, like, pou nou ranje tout koze yo, ok? Se konsa pou yon gason dwe ye, like, ou dwe toujou ap bat pou bese madanm nan, like, si ta fache. E pa kòmsi ou toujou ap fè estera, oubyen pou ou kite kay la, oubyen w al nan al lakay zanmi, oubyen, se pa sa k ap rezoud pwoblèm yo, oubyen kòmsi pote plent ba zanmi, di men madanm mwen sa l fè m, woy, sesi sela. Non, gason pa dwe aji konsa. Sa se setyèm pwen mwen sot di an, epi uityèm pwen an, se gason like ki gen je toupatou, ki renmen fi sa, ki renmen fi sa, ki renmen fi sa, so, fi. Fi la p ap renmen ansanm avè w, fi la p ap renmen w pou sa, paske fi la toujou anvi ke se pou mari li, pou li sèl, pou li pa gen lòt moun pou li, pou li, ou konprann, pou li apati a li menm sèl, ke li pa gen lòt moun. So, se kòmsi moun nan wè w gen je toupatou, oubyen yon moun ki ebranle, like, m konnen gen gason ki vrèman kòmsi toujou ap pran pòz ebranle, like, depi yo wè yon fi la, gade yon gwo dèyè, gade yon bèl fòm, gade sesi, gade sela, pandansetan madanm yo la devan yo. M konnen sa, m konnen gen gason ki fè l menm, e m wè gason menm ki fè l deja devan m. Like, oops, fi sa gen bèl fòm bèy sa yo. Ok, ou ansanm ak madanm mwen pou w ap di koze sa, ou pa dwe di sa. Ou pral fè madanm nan pa gen konfyans de li, li pral, li p ap gen konfyans de li, li pral di, oh, mari m ka twonpe m si l ap fè m sa, fè sa devan m. Moun nan pral vin kòmsi pa gen sekirite de li ankò, li p ap kwè nan ou bèy sa yo. So, yon fi p ap janm renmen sa nan men nou, gason. Epi, nevyèm pwen mwen gen pou nou an, se yon gason ki pa ka, like, reve anpil oubyen espere pou fiti anpil, like, gen gason mwen konnen, like, yo sanm ake fi la, ok, yo jis avè l, but yo pa kòmsi, like, ap bat pou planifye, like, pou yo gon bèl vi a de, like, kòmsi cheri, si nou pa ka vwayaje ane sa, but n ap bat nou travay pi plis, oubyen, like, an nou louvri yon, like, yon biznis a de, kòmsi pou nou fè kòb, kòmsi ou ki gason dwe ap panse, like, pou fi lan, m di, bon, an nou, èske sa pa t ap mache cheri, si nou, like, nou louvri yon restoran, pa egzanp, oubyen si nou louvri yon komès online, paske m wè w renmen makeup bagay sa yo, an nou louvri yon komès makeup pou nou wè si l ap bon, pou nou wè, pou nou fè kòb, like, pou kòmsi, pou nou vin gen plis kòb bagay sa yo, ou reve, like, ou ta anvi kòmsi si nou nan afè mach kay kounya la, nan pwòp travay di ou ansanm avèk madanm ou, like, fò nou ta gon kay wi lòt ane, èske w wè li pa t ap bon, like, ok, pou w ap vize pou timoun yo, m konnen nou pral gen timoun, like, nou pa ka rete nan yon ti chanm nan, like, fò nou travay pi di wi baby, pou kòmsi, pou nou ka anfème yon kay de chanm, pou timoun nan ka rete, pou timoun nan jwenn chanm li, pou l alèz, bagay sa yo. Se kòmsi ou pa fè tout bagay sa yo, so, si ou pa yon gason kòmsi ki pa afektye, ou enfidèl, ou pa kè pou madanm ou, ou pa ede madanm ou lè l ap fè yon bagay lakay la, malgre kòmsi ou off tou, li off, ou panse kòmsi se li ki pral fè tout travay lakay, ou pa bon sou kabann, ou pa womantik, ou rele fò, jape sou fi lan jan w vle, jan w pi pito, a nenpòt moman, epi ou gen je chap chap, ou renmen fi sa, ou renmen fi sa, ou renmen fi sa, so, fi la p ap ansanm avè nou. Epi ou pa yon moun k ap reflechi, k ap panse a demen, like, pou toujou, like, open minded, oubyen, like, oubyen konvèsasyon, ou dwe toujou ap fè konvèsasyon ak madanm ou, like, kisa nou ta anvi chanje nan vi nou ke kounya la a pa rapò a lòt moman nan fiti, kòman nou ta anvi pou vi nou ye, baby, men kòman m ta anvi pou tèl bagay ye, but, yeah. Se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou mesye. Epi tou, konsèy sa yo tou ap itil nou si nou aplike yo, paske se vrèman bon konsèy yo ye, paske si kòmsi ou gen 5 nan kalite sa yo kòm yon gason, like, m ka di ou bon kanmenm. Tankou, like, ou womantik, epi ou pa yon moun k ap cheat, ki gen de twa madanm, ou afektyez, so madanm ou ap renmen w, yon egzanp, si w gen kalite, ti kalite sa nan ou. Paske, gason deyò a, like, yo pa ba w anvi pou ta menm renmen avè yo. Koz yo pa afektye, yo pa sensè, yo pa kè pou fi lan, so. Sa m pral fè avè w? Kote m pral mete w? Yes guys, se tout sa m te pote pou nou nan djakout mwen jodi a la. Mwen di men yon gwo mèsi a tout moun ki rive nan jiska lafen videyo sa, ki pa avanse videyo a, ki rete koute tout ti videyo a. Mèsi, mèsi anpil de tout cœur, guys. Mwen swete ke nou wè nan yon lòt ti videyo. Pa bliye bay videyo a yon thumbs up pou nou di ke nou te renmen. Epi tout medam yo tou, like, di yon bagay nan comment section nan. Di kòmsi kisa nou renmen nan yon gason nou menm nan. Like, kisa nou renmen nan gason oubyen kisa nou pa renmen nan yon gason. Kisa kòmsi ki ka fè nou deteste yon gason, like, nou pa renmen li. Like, si se tankou se pa figi a ki plis pwen pou nou, oubyen nenpòt ki sa te ka ye. Jis di m nan comment section nan kisa nou pa renmen nan gason. Epi nou menm gason yo tou, pran nòt. Epi si m di yon bagay ki pa verite, like, jis di sa tou nan comment lan pou m wè kòmsi kote m te fè erè a. So, mwen di mèsi a tout moun ki te rete gade ti videyo a. Pa bliye, like videyo a jan m te di nou an, kòmante, subscribe, envite yon lòt moun sou chanèl la timoun pou chanèl la grandi. Mwen renmen nou de tout cœur, guys. N a wè nan lòt pwochèn videyo. Bye, love you!